Bonjou tout moun, kòman nou ye? Jodi an nou genyen resèt lan ke nou te pwomèt ou ke n ap vini avèk li. Nou te mande tout moun ki te bezwen resèt pate sa pou yo te kite l e di nou sa nan anba videyo ke nou te mete an. Epi gen zanmi ki te di nou y ap tann resèt lan. Se pat lan ke nou pral prepare pou yon pate, nou ka rele l pat fèyte. Fèyte sa a, nou ap fè li avèk vyann bèf. Nou te prepare yon fas ke nou te fè avèk makawoni o graten. Menm fas sa a, ou ka toujou itilize l pou w fè pate an. Konsa tou, ou ka toujou itilize chicken, ou ka itilize lòt fas. Ou ka itilize sa w manje, si w manje somon, ou ka toujou fè li avèk li. Ou ka toujou fè li avèk mori, sa w manje pa gen pwoblèm, paske se andedan l. Konsa tou, ou ka fè l san ke w pa mete lòt bagay anndan l, sèlman w met fwomaj sèlman, ou ka fè l konsa. La se pat lan ke n ap prepare. Li menm, diferans ke li genyen avèk lè nou fè pate, pate n ap pral fri oubyen pate ou ka mete anba fou. E sèlman diferans lan, se sèlman lè ke nou fin fè pat lan, aprè nou pral ba li fòm pou li ka lendi fèyte, sètadi lè w ap manje l, m kwè nan peyi nou yo rele l tou pate chinwa. Lè w ap manje l, w ap wè li parèt yon fason kòmsi li ta, jan ou di w fèyte an, kòmsi li fè fèy fèy, sètadi li ka fè plizyè etaj. Pandan w ap manje l, ou wè l ap degrennen, li pa menm jan avèk lè w ap fè pate an sèlman anba fou. Men lè w ap prepare pat lan, ou ka toujou mete, ou ka fè li avèk lèt, ou ka toujou fè li avèk dlo. Men mwen renmen fè sèvi avèk lèt, paske lèt lan ba li gou pa rapò avèk dlo an. La se kantite ke n ap itilize yo, n ap silvouplè verifye deskripsyon an pou ka jwenn kantite engredyan n ap itilize yo, sitou pou pat lan, paske fas lan nou te fè l deja, e ou ka itilize fas ke w genyen, ou ka, si toutfwa ou potko gade videyo makawoni nou te fè an, kote nou t ap prepare fas ansanm, nou prepare fas poulè ansanm. Osi ou ka toujou verifye sou chanèl lan, w ap jwenn kote nou prepare fas. Si toutfwa ke ou poko wè kòman nou fè fas, e se pa yon fas espesyal, kòmsi m te ka di yon lòt fason ke nou te fè li. Ou ka toujou fè l konsa, konsa tou ou ka mete fwomaj anndan l sèlman. N ap itilize, nou pa ba ou kantite ke n ap itilize la, se paske nou pral prepare yon kantite ki vrèman an nonb, nou pa vle di w men konbyen nou pran, paske se yon pati ke nou pran pou nou ka montre w tout lòt pati yo, nou p ap filme yo, n ap sèlman montre w kòman w ka fè li. Men n ap gen plizyè pou nou prepare, e kantite ke nou itilize pou n prepare, si toutfwa ke ou ta genyen 4 moun lakay ou, oubyen ou ta gen yon kantite moun ou ta vle fè li, kantite egzat nou ta vle montre w lan, n ap ba ou li nan deskripsyon an. Men pou sa yo la, n ap fè yon kantite, kantite ap twòp pou ou, n ap sèlman montre w kòman w ka prepare l. Men verifye deskripsyon an, w ap wè mezi yo, w ap wè sa nou itilize pou pat lan, epi sa w pral achte yo tou pou w ka fè fèyte pa w la. La nou ap bezwen 2 pati. Lè nou fin fè do an, nou fin fè pat lan, yon pat brize, nou fin fè li, nou koupe l fè 2 mòso paske n ap bezwen yon pati pou anlè e yon pati pou anba. N ap bezwen 2 pati, nou sèlman fè pat nou an, oubyen do, jan w ka rele li an, nou fè li 2 pati, epi nou pral ba li fòm. Se fòm nan, jan mwen di nou an, se fòm nan ki pral fè li parèt fèyte an. Diferans lan se fòm ke w pral ba li an lè ke ou fin prepare l, avan ke w mete l nan frijidè pou l repoze. Ou ka prepare pat lan pou fè feyte an, ou ka prepare lòt fason. Sa se youn nan fason, youn nan fason ke mwen twouve ki parèt pi fasil pou w fè l e ke li pote rezilta. Ou ka toujou fè li yon lòt fason. Nou gen dwa fè pote yon lòt resèt pou nou montre w lòt fason ke ou ka fè l, men sa se youn nan fason yo ke nou twouve ki pi fasil. La, nou fin fè li fè 2 pati. Nou mete farin nan espas nou an. E jan nou toujou konseye w nan espas ke ou pral travay lan, fòk li toujou pwòp, ou lave l, li pwòp epi li seche avan menm ke ou itilize l. Men w pwòp, e zong ou pa gen kitèks ladan l, pa gen vèni, epi zong ou pa long pou w fonksyone nan kwizin. Sitou lè w ap fè jan de bagay sa yo, pa itilize fo zong. Sinon, w ap sezi pou wè pandan ke moun nan ap manje yon feyte epi l ka jwenn yon bout zong ladan l ki pa bon ditou. La n ap koupe li. N ap koupe l yon fason ke nou ta vle pran yon rektang, men nou ba li fòm nan pou nou ka plwaye l, pou nou ka jwenn li jan nou bezwen l lan. Men pa twò bay tèt ou pwoblèm si w pa ta konn trase menm jan avèk mwen. Si w ta wè rektang lan pa sòti byen, ou pa bezwen fatige w, se pa fòm nan ki enpòtan, se sa w pral fè an. W ap gade epesè an, li pa twò mens, li pa twò epè. N ap swiv, li pa twò mens, li pa twò epè. La nou sèlman, la se bè lan ke n ap montre w. Bè lan li menm, bè baton an, ou ka toujou, lè w fin achte l, ou gen dwa te achte l li te nan frijidè, men ou menm ou mete l nan frizè paske ou pral bezwen pou blende l. E tou, lè w ap fè travay yo, si w ap pran anpil tan, pa mete li deyò pou li pa melt, sètadi pou li pa fonn, epi lè w bezwen graje l pou l pa ka graje byen. Kite li nan frizè, epi lè w pral graje l, w ap wè ou graje l fasil, ou kenbe l pou graje li. W ap graje l. Asire w ke ou mete bè tout, nan tout pati yo, nan tout pati yo mete bè ladan l. Mete bè nan tout pati yo. Aprè sa, pou ke lè w ap fè feyte ou lan, li sòti nòmal. N ap ranje bè lan. N ap ranje bè lan pou tout pati yo nèt jwenn. Pou tout pati yo jwenn. N ap mete nan tout pati yo. Aprè sa, pou nou ka fè feyte nou an jan ke l ta dwe fèt lan. N ap pwofite tan an pandan n ap mete bè toupatou nan pat lan. N ap remèsye tout zanmi nou yo ki sipòte Niger Novision. E nou genyen anpil zanmi ki toujou kite kòmantè pou nou, ki toujou remèsye nou, sa ankouraje nou avèk travay lan. Kontinye pataje avèk zanmi w, kontinye like videyo yo. Lè w ap gade, like pou ankouraje nou. E ke lè w like, sa montre ke travay lan ou satisfè e ke ou apresye li. Nou ap plwaye l, nou ap swiv, n ap plwaye l. Nou pran de bò yo, nou plwaye. Aprè sa, nou pral pran de lòt ekstremite yo pou nou plwaye li. Nou plwaye l, nou te mete, nou te simen farin sou li. Se jis pou li ka, nou konnen nou mete bè lan, nou mete yon ti farin tou piti, pa anpil, pa anpil, sèlman pou li ka kenbe bè lan. Nou mete yon ti farin. Ou ka toujou itilize mayizena, ou ka toujou itilize lòt farin. Nou menm, nou itilize menm farin nan, ki pa yon pwoblèm. La, n ap plwaye l, n ap plwaye li. Vwala, n ap plwaye l. Se sa a ki pral ban nou etaj yo. Se sa k pral ban nou etaj yo. La, n ap plwaye l. Nou fin ranje l epi nou plwaye l, se li menm ki ban nou, ki pral ba w etaj lan. Lè nou prale woule l, lè n ap aplani l, n ap jis aplani l anlè, desann, epi w ap wè li pral fè yon sèl, li pral fè yon sèl, epi se lè l fin kuit anba fou an, epi w pral jwenn, ou pral wè kòman l fè etaj lan lè w ap manje l. Se vrèman, se vrèman gou, ou ka toujou eseye fè resèt lan. Nou pa prese, nou pran tan nou. Sa fè kèk jou ke nou pa ba ou videyo ki long, nou pa mete videyo ki long, nou sèlman ba ou videyo ki vrèman senp e kout. E videyo sa a, se yon resèt ki vrèman enpòtan, nou pa ka fè l nan kouri, nou pa ka avanse li, nou fè l nòmal. Si toutfwa ke ou enterese avèk resèt lan, ou ta renmen konn fè l, ou ta renmen al fè eksperyans lan, e ke pa gen pwoblèm, ou ka pran tan pou gade li, pou ka fè l. Men si toutfwa ke ou pa gen tan, ou ka kòmanse gade l, apre sa ou poze li. Lè ou gen tan ou fin gade l, pa gen pwoblèm, paske se yon resèt ki vrèman enpòtan. Si toutfwa ke ou ta Ayiti, ou ta wè ke ou genyen, nou konn kòman sitiyasyon peyi nou ye, ou ta renmen fè yon bagay pou ou rantre kòb, se yon resèt ke w ka fè, ou ka fè kòb avèk li, paske l ap vrèman gou, l ap vrèman bon, e l ka konsève, li ka rete san l pa al nan frijidè. Se yon pate ki fèt anba fou k ap vrèman, vrèman bon, ou ka ofri l e avèk kèlkeswa tip de moun nan ou ka ofri l. Sa fè ke si w aprann fè li, l ap vrèman, l ap ede w, l ap itil ou. L ap itil ou, menm si w pa ta Ayiti ou kèlkeswa kote w ta ye an, ou ta renmen fè yon biznis, ou ta renmen fè l, pa gen pwoblèm, ou ka fè l, paske se yon pate ou ka ofri moun nan yon fèt, nan gradyasyon, ou ka ofri moun li nan maryaj, kòm appetizer, ou ka ofri li, ou ka fè li. L ap vrèman bon. E sa k fè nou ankouraje w fè resèt yo, paske w pa janm konnen. Ou pa janm konnen demen si Dye l ve, ou pa janm konnen. Ou ka wè nan yon peryòd, tankou pa egzanp, pandan konfinman, te gen anpil moun ki se entelijans yo, se sa ke yo konn fè, yo fè pou yo te sibveni avèk bezwen yo, paske nou te fè yon nonb de tan, pa gen moun ki ka al travay, pa gen moun ki ka al travay, tout moun ret lakay yo. Gen moun ki ret lakay yo, ki pa ka fè anyen. Men gen moun tou ki met entelijans yo deyò, ki fè jan de bagay sa yo, ki fè fritay oubyen pate, epi pou yo vann. Mwen menm, te youn ladan yo. Se ke ki enteresan, tout sa ke ou konnen an plis, li vrèman bon. Si toutfwa tou ou te konn fè pate an, oubyen ou konn fè l konsa, oubyen ou pa t konn fè l konsa, e pat lan konsa, men w te konn fè l yon lòt fason, ou ka toujou fè nou konnen, ou ka toujou di nou sa nan yon kòmantè anba videyo an, p ap yon pwoblèm. Si toutfwa tou ou potko fè l, ou pral fè l, fè nou konnen. La nou fè 2 pati e ke nou pral mete yo nan frijidè pou pi piti 1 è de tan. Lè l pran tan, li nan frijidè an, l ap vrèman, vrèman bon lè li repoze. Aprè 1 è de tan an, nou retounen avèk li, epi nou mete farin nan espas lan. Aprè sa, nou mete l, nou aplani li. Jan w ap gade an la, pou evite anpil tan, nou montre ou kote ke n ap aplani l. Nou pa ouvri l, sèlman jan w wè l te ye a, jan w wè l te ye a, nou sèlman aplani li. Epi li vini ban nou l konsa pou nou ka al mete li nan plato ke nou pral mete l lan pou nou mete li anba fou. Sètadi, nou pral ranje l, n ap bezwen, nou te gentan di depi nan kòmansman, n ap bezwen 2 pati. Yon pati pou anlè, yon pati pou anba. Nou konnen ke li te gen bè ladan l, nou konnen li te gen bè, nou mete yon ti farin tou piti pou woulo a pa kole ladan l. Depi ou wè woulo a ap kole ladan l, ou ka pase yon ti farin nan woulo a, oubyen ou pase farin nan sou li. La se te premyè pati an ke nou te mete nan plato an. Aprè sa, nou ap ranje fas nou an. Fas sa li menm, li fèt avèk vyann bèf moulu. Ou ka toujou fè li avèk. vyann poul, oubyen ou ka fè li ak somon, oubyen sa w manje, ou ka toujou fè l. Oubyen ou mete fwomaj ladan l sèlman, ou ka mete lòt fwomaj, fwomaj rape, fwomaj kraft ki nan ti sachè yo. Ou ka toujou mete l, ou fè li konsa, oubyen ou mete chanpinyon, djondjon, djondjon blan, ou ka toujou mete lòt bagay ladan li. Oubyen ou mete vyann nan, apre sa ou fè li avèk bechamèl. Ou pa manje fwomaj oubyen ou pa gen fwomaj, ou ka toujou fè bechamèl ou mete sou li. La se yon ti dlo frèt, li pa oblije glase. N ap pase nan ekstremite yo, sou kote yo, pou ke lè nou mete dezyèm pati an pou l ka kole san pwoblèm. N ap pase ti dlo, n ap pase ti dlo sou kote yo pou ke lè nou mete dezyèm pati an, pati anlè an ke nou te fè, nou te aplani tou lè de, epi nou pral mete li anlè. N ap mete lòt pati an anlè pou l kouvri l. Ranje l, pran tout tan w, pran san w, ou pa gen lapolis dèyè w, ou pa nan kouri. Se yon bagay ke w ap fè pou tèt ou oubyen pou fanmi an, pou timoun yo. W ap fè li, pran tan w, epi pou ke pou l ba w rezilta, n ap ranje l. Nou pran san nou. Defwa nou konn ap fè videyo yo, nou avanse l, nou wè l ap pase vit vit. Men nou pran tan nou, nou pran san nou pou nou ba ou videyo a jan l te fèt lan. Sèlman nou pa ba ou tout pati yo, men nou ba ou lesansyèl ke ou bezwen. Paske li vrèman enpòtan, vrèman enpòtan. Lè w ap aprann yon bagay oubyen, wi, lè w ap aprann yon bagay, ou byen aprann, ou byen pran l, demen si Dye veut l ka itil ou, pa janm konnen. Se sa k fè ke nou pran tan nou pou nou montre w li. Si toutfwa ke ou pa ka akòde tèt ou yon 22 minit oubyen yon 22 minit pou aprann yon bagay k ap itil ou, sa mwen pa responsab, mwen ba ou li jan pou m ba ou li. Se vre ke m konnen defwa nou konn ap pran 1 è de tan, 2 è de tan nan yon movie. Bon, si n ap aprann yon bagay pou konesans nou k ap ede nou demen si Dye veut, mwen kwè ke nou p ap wè l twò long, men n ap pran pasyans pou nou byen aprann li. Lè n ap retire ekstremite yo e nou fin retire yo, n ap gade la kòman li byen bèl, epi n ap koupe l. Si w pa genyen kouto sa a pou nou konn koupe pizza, si w pa genyen l, ou ka toujou koupe li avèk lòt kouto. Sèlman asire w ke w toujou mete men w pou ke li pa kouri oubyen pou l pa gaye, paske w konnen li genyen vyann anba epi li genyen fwomaj sou vyann nan. Se vrèman, vrèman, vrèman enteresan. N ap koupe l. N ap koupe l. Pou kantite ke plato a ba ou a, l depann de ou menm. Paske m pa twò fin renmen lè yo twò gwo an. Lè ou kenbe l nan men w li twò gwo, se sa k fè nou menm nou fè l an plizyè pati. Men ou menm ou ka toujou fè li pi gwo si ou vle, pa gen pwoblèm. Oubyen ou fè l pi piti, sa pral depann de ou menm. Men nou menm nou koupe l konsa. Nou koupe l konsa. Epi ou pral wè kòman l pral sòti. Ou pral wè kòman l pral sòti. Nou fin koupe l. Ti pwent yo ke kouto pizza pa t ka fin pran, nou menm nou fin pran l avèk lòt kouto. N ap gade, n ap koupe l. Apre sa, pou nou bwose li avèk ze an. La a, n ap koupe l toujou. N ap koupe li. Vwala. N ap koupe l. Nou prèske fini. Pran ti pasyans. N ap koupe. Nou kwè nou fin koupe l epi nou pral ranje l. Nou kwè ke li ban nou anviwon 15. Nou pral bwose l. Nan lèt lan, nou te ajoute yon kwiyè lèt. Nan ze an, nou te ajoute yon kwiyè lèt ladan l. Epi n ap bwose. Bwose n ap bwose li, li ap ede l pou l gen bèl koulè, pou lè l fin kuit pou l pa rete tou blanch. Epi nou pral mete yon lòt engredyan sou li ki opsyonèl, sètadi ou ka mete l, ou ka pa mete l. Si toutfwa ke ou jwenn li, ou ka toujou mete l. Si toutfwa ke ou pa jwenn li, mwen kwè ke l rele jijiri. Nou konn mete li nan tablèt Ayiti. Nou renmen mete li sou pate. Si toutfwa ke ou pa jwenn li, ou ka toujou fè li fason pa w, ou ka toujou pa mete l, men nou menm nou mete li. Si w pa jwenn li, ou ka toujou pa mete l paske li opsyonèl. Depi ke ou fin pase, depi ou fin pase ze an sou li la, ou ka jis al mete l nan anba fou. La, n ap koupe, fè ti chèlbè. Sa yo se ti chèlbè n ap fè. Se pa anyen ankò. Sèlman ti chèlbè ke n ap fè. Se pa anyen ankò. Sètadi ou menm, ou te ka tou fin, nèk fin mete l, apre sa, ou bwose, apre ou fin bwose, ou te ka tou mete l anba fou. Men ou konnen, otan de fwa ke li posib pou nou fè chèlbè, n ap fè chèlbè. Apre sa, l ap vrèman bèl. L ap vrèman bèl. Apre pou nou mete grenn nou an sou li. Pa bliye ke se ze an ke nou mete an ki pral kenbe grenn nan. Si toutfwa ke ou mete grenn nan san w pa t mete ze an ki te pou fè l kenbe l, li ka toujou degrennen, li pa rete sou li. Men lè ou te mete ze an, apre sa ou mete grenn nan, l ap rete kole sou li menm si li fin kuit. Nou pral mete l nan fou 350 degre pou 30 minit. Vwala, se konsa li sòti. E jan n ap gade an, nou mete li, ou ka ba l dekorasyon ke w vle. Nou te di w nou ta fè yon pakèt, nou te fè plizyè, plizyè plato, plizyè plato te fèt. E se konsa li sòti. Mèsi paske w te pran tan w pou te gade l. Merci beaucoup. Bye.